Repons? Rapidman, m ap di ke omwen, menm lè kòb sa a ke m te idantifye a, li pa disponib, men m gen yon plan pou m te retire anba tant, e m pa t mansyone lòt kòb ke n idantifye deja, ki evalye a 10 millions de dollars le mois ke nou ka kreye nou menm atravè des revenus de l'État. E sa se youn. E m ap pwofite di tou ke travay ke m ap fè a, kòm Madanm Manigat te kontan ke m pot chif yo pou li, m ka di nou, se modèl travay sa yo ke nou dwe kòmanse fè kounye an pou nou konnen kisa n gen kòm resous pou nou ka travay. Donk, se lè a, se sa l ye. Lè a, se ke fò n kòmanse travay pou n konn sa n pral fè. Se pa lè pou n ap chèche manman, pou n ap chèche kot manman. Se lè pou n touse ponyèt nou, tèt kale, an jèn gason, pou n kòmanse travay pou peyi a sot nan sa l ye a. Madam Manigat, Pa de kòmantè. Pa de kòmantè. Ben, jounalis yo, nou pral pwofite tan sa a pou nou relanse. Wi, wi. Bon, m ap tou presize ke mwen pa redaktè an chèf jounal Le Matin. Redaktè an chèf lan, se mesye Clarens Fortuné. Je suis plutôt directeur général du journal. Donc, c'est une précision importante.